kanpe bò kot moun konsa non. Sa w gen avèk Ado Ken? M pa kanpe bò kot moun konsa. De bès di Ado ye konsa m te renmen avè l. Ey, Masya! Masya! Masya, Masya, mwen kanpe la. Ti Bòs ki ale. Ti Bòs, ala telefòn mwen, ala kòb mwen, ala zam mwen wi. An ti Brazo pran bagay nan men w la? E baz la l te vin kraze, bòs la. Baz la l te vin kraze. Men podyab m potko fè l anyen, li pa kraze baz la. Sèl la Kounya la ou gentan kraze Debès? Ou te gentan kraze? Ti moun ki leve a plen grenn te ka bon moun. Epi m gen bagay misyon pou m te. Ah, ou kraze a Debès la ou vin renmen avèk Adoken? Epi li gentan wè. Bon. Epi kounya la ou fè m pran relasyon sa o serye? Èske w wè de langèt? E m te gentan di konsa m ap di Ou wè de koze? Bòs la te di sa wi. Èske w t ap ka, èske si w te nan plas mwen bòs la, èske w t ap gen kè pou w wè yon patnè w pral marye avèk èks ou? N ap jere sa yon lòt lè. N ap jere sa yon lòt lè. E Nwèl, m ap ba w nimewo Nwèl, w ap rele Nwèl, w ap koze a Nwèl, w ap pran randevou a Nwèl nan otèl pou nou ka touye Nwèl pou kòb mwen an. Fè m salye w dabò. Ok frè m, tout bagay ok. Tout bagay ok? Ya. Bon, e, an laj Nwèl, mwen se Nwèl. Enjenyè peyi a. Ou se Nwèl, enjenyè peyi a. Donk, sa vle di ou vin fè yon enskripsyon la. Se yon enjenyè ki travay pou ameriken, dominiken. Sa vle di fè m, ou konnen fè m prezante w. Avèk mwen menm, ou pa gen pwoblèm 300 000 dola, 500 000 dola. Paske mwen menm, m gen bagay nan men. Ou konprann? Fò w prezante w. Yeah. M pa gen pwoblèm avèk prezantasyon sa ke w ap fè a non. Men pito w te vin avèk tout ak de nesans ou epi de bout foto w, lè sa m ta enskri w. Kòm m wè se yon enskripsyon w vin fè la. Enskri nan kisa? Bon, sa se ou k konnen. Bon, se pou enskri, se mwen ki gen bagay nan men m pou moun vin enskri nan men m. Oh oh! Sa misye ap di konsa, mesye? Se sa sèlman w anvi di, oubyen? Bon, e yon misyon menm m t ap bezwen pou jere pou mwen raz. Yon misyon ijan w fè! Paske moun w ap pale avè l la, ou konnen l. Se sa k fè w di l yon misyon w ap ba l jere pou ou. Ou konnen m, maestro? M pa t bezwen konnen w. Men pou ki rezon? Eskize m, mon vye. Pou ki rezon nèg ki wè m sou w ap ban m misyon? Kisa m ye? Pou m touye l pou ou. Ou pou touye l eben lè si w pa ka fè l pou kò w mwen menm m ap deplase m vin fè sa an gwo bout bèt wi. W ap ka fè sa wi. Pa pale avè m la non menm. Sa nou genyen? E antann nou m la. Antann. Pa gen antann non bòs la. L ap ret nan limit nou. Poukisa poukisa ou Debès te kite w oubyen ou te kite Debès? M pa t janm ansanm avèk Debès non. Epi l rizèz. Ou wè bòs la si bòs la pa la m vide l atè. Sa pa regade m. Mete ya. Nou pa ansanm ankò, ou ka toujou di bòs la. Son trèt ou ye. Ou pa ka konnen ou te renmen a demwazèl la. Kounya ou Adoken di l pral marye avè l ou dakò. Oh m pa dakò non bòs la. M di Adoken konsa. On moun vini, ok, si yon grenn bagay n aprann, nou chak pran yon grenn bagay epi nou voye moun nan ale. Non asosye pa mete m okouran de relasyon bòs la, asosye damou. Bòs la wap pale de afè misyon oubyen nap pale de, m pase si magri sa m tande nap pale de diaman. Depi kilè w renmen a Debès sa? Bòs la pale m de misyon oubyen m ka si m ale. An kounya lè m kite nou anba a la, se bagay sa n ap regle la. E pa kounya non bòs la, te renmen avè m anvan. M ap jere sa aprè. M ap jere sa aprè. E maryaj ou menm avèk Adoken an la? Bòs la, m divòse, ou pa tande? Li pa konnen m. A vle di la pou li menm, li pa konnen m tou non mwen. Ou pa tande li pa konnen m nan la. Li pa t renmen w vre non, li pa t Ki bò li renmen mwen, e pa kraze l te vin kraze m la. M ap voye nimewo a pou ou aprè li lwen. Lè w pral rankontre avè l fò w mete nou okouran pou si gon bagay mal ki pase, pou n konnen. Epi l te pran pòz li bon moun pase kisa. M te kwè nan li. Epi mesye ban m di nou. Se pwoblèm sa nou pa renmen bò isi a la. Pa renmen bò isi. Pa gen fi pou nou. Ou te pale, ou te pale konnya. Medam isi yo poko youn vre pou gason. Yo pa ka de twa gason. Wi. M ka ale kounya? Wi. Èske ou fin di sa w t ap di a? On kesyon yo poze w. Nou pa bon twòp. Plen grennen. Plen grennen. Gade nou menm. Plen grennen. Desann pou nou al prepare pou dosye nou konnen m konnen. Ok? Wi. Mwen mwen efase dosye m menm. Dosye sa a, se demen si Dye vle l ap fèt. M pa nan afè moun, m pa gen chans. Fò nou fè tout sa. E avan nou al prepare nou, apre sa n ap moute anlè a nan bilding nan pou m al pran kòb pou m bay Martine avèk Quincy pou yo ka al jwenn avè l. Epi demen si Dye vle pou tout bagay mwen fèt lib. Tout bagay ok. Tout bagay tèt glas. Pa gen sousi. Ou menm, misyon w gen nan men w nan degaje w pou fè l. Quincy a Martine pa la non. Asosye a pa gade w tankou twalèt. Si m wè ti brazo masya, gade m t ap avanse plis, m fiziye misye la wi. Ti brazo pa nan kont avè nou. Ti brazo se vòlè l ap mache vòlè. Talè, ou di ti brazo pa nan kont avè nou. Se pa ti brazo ki priyorite a. Masya, ou wè ti brazo, ti brazo gon paspò nan men l l ap fè pou mwen gen plis pase 1000 an wi. Sa w di m la? Non men tèt ou pa dwat, kòman ou fè al nan afè a ti brazo? Konn ti brazo se vòlè, li doktè, li avoka, li tout bagay. Masya, m pa t konn si misye nan nivo sa. Ou wè si m wè ti brazo ki ansanm avè w la ki friz ou an la, Gade Masya, m t ap avanse plis dayè m pa pè se Ti Brazo pa ka fè m pè. M t ap fizye Ti Brazo wi Masya. Ebyen Ti Brazo wi. Ou wè jan m gade l, jan m gade l tou pi mal ke twalèt. Ou genlè pa wè sa tou. Apa l gade w tankou yon vye bagay asosye. Li pa t ko pè di m non mwen. Li pa t ko rantre nan relasyon avè m. E ou l te kraze. E ou l te kraze. E ou k fasil. Epi yo tande gason ap pale. Yo ap fuck yo la. Mwen m pa nan nou non. N ap gen n ap kanpe la, n ap gen n ap kanpe la. Bòs la di nou desann, bòs la di nou desann. E kounya m tande di m li pa la. Bon, m te vit la mezanmi, sa n ap fè m la? Bòs la di konsa desann nou pral nan bilding nan anlè a. Ann ale. Jean Rabel. Jean Rabel. Ou wè jan jwèt la ap jwe la Quincy? Pa gen pwoblèm. Ajivit pa gen bouda chita bò isi a. Li fè sa l vle. Lè w wè l ap sòti, li pran 2 mesye sa yo l pati depi w wè l pa al regle afè fanm ni, l pou kont li. Bon, m konn nou di n pa bezwen gason, poukisa jalouzi sa la? Wi, wi, vwala. Poukisa? E jalouzi sa, poukisa l ye? Nou de a, nou de a, e nou de a, nou de a, nou de bòs la. Non, e pa jalouzi. Si l gon pwoblèm, se nou y ap rele. Pwoblèm pa l. Kite senti bòs la gon, Pwoblèm pa l. gon ti bokit jèm. Medam, kite bòs la, bòs la, medam, kite bòs la an repo non, medam. Kite bòs la non, medam. Tal fè bagay, li jete jèm yo. Kilè? Ou e ou wè sa l di w on bokit jèm. E pa sa w di m la? Sa vle di li t al a manbo a. E soti a doken. Ou di konsa li pa gon ti bokit. Di nou menm la. Men bòs la gon timoun piti moun ap veye l konsa medam. Nou pa veye l non depi w ap Wi n ap veye bòs la. Jan w gwo la w panse w ko youn. Depi w ap travay on moun. Eze yo kon. Depi w ap pale travay on moun ou sipoze konn tout sa l ap regle. Kisa? Kounya lè w pral a mari w la tou. Aji vit bay moun tan pou gen mari la. Martine ou wè sa Adokin di, Adokin di nou aji vit tal. Kite non wi oh. Mwen m pa konn sak pase nou veye bòs la konsa. Map te rele priye Bondye pou bòs la banm al fè misyon an m fout yon bal mawon nan tèt. M al fè misyon. Polis mwen ye. Gade, se sèl polis ki jere misyon. E poukisa w, ki sak misyon an? Ok, pale m byen de sa w ap pale klè. Pale, pale, pale. Yon moun m bezwen pou touye pou mwen. Shit! Oh, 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 monchè menm. A monchè, desann, desann, desann bagay ou a monchè, desann bagay ou a sou mwen menm. Yo, m di w touye moun, se pa mwen m di w touye a non baz. Bon dayè, se ou m t ap chèche menm. Misyon sa a, ou ka jere l pou mwen baz. Desann bagay ou a monchè, ann pale monchè, ann pale. Ann pale baz. Sou papye la, m ap fann tèt ou. Chèf la, chèf la. E anplis, ou pa di m kote w konnen m ki fè w di m w ap ban m misyon pou m tiye moun pou ou a. Chèf la. Ok? Tande m, tande m. Epi, wè! Pale, rapid. Gade. Non, an men desann bagay ou. Kounya la, ou desann bagay ou. A, monchè. Desann bagay ou sou mwen, monchè. Desann bagay ou sou mwen. Se pou tout ou ye? On enjenyè m ye wi menn. On enjenyè m ye wi. Ah monchè, desann bagay ou a sou mwen monchè. Pou m ka pale avè w menn. Ou dòl anpil wi menn. M konn ki misyon l vle, m konn ki misyon, m konn ki Vini, vini, vini nou pran teren, vini. Vini, m konn ki misyon. Vini, vini nou pran teren, vini nou pran teren. Mwen tou la kraze m. Mwen tou la kamyonè isi a. Mete a brize. Mete a brize kè l. Mete a vin la. Wa sonje w menm ou dwe nou deja? Talè m ap di nou la. Talè m ap di nou la. Talè m ap di nou la. Kilè sa nan baz la li leve men sou mwen li leve men sou mwen. E pa ou ki dezyèm chèf. Ou bliye. Ah wi chè. Talè, ban m retire, ban m retire, ban m retire l mò bat mwen. Ban m retire l. Talè, talè, ban m retire l mò bat mwen. M ale. Talè, talè. Mwen m ale. E mwen ki selibatè. E! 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 Asosye! Asosye wi! Ou konnen. Ey, kraze konprimel, kraze konprimel. Li pran m nan li pran m nan. Frekan. Ou pa janm di m sa? Ou sa w fè mal bò manbo a? Yo kenbe m la, yo touye m wi. Pou m touye moun pou ou. Sa fè w pa tande m? Yo, pale. Kote w konnen m? Non, mwen pa konnen w non. Men jodi a la m kwaze avè w, mwen pale avè w. Sa, e ou menm ki pral konnen si w ap jere misyon an pou mwen. Epi ou pa konnen m, ou just di m pou m fè misyon pou ou? Ah, gade, konprann mwen non baz. Konprann mwen non baz mwen. Ah, monchè, gade sa m ta ba sou mwen menn. Wi, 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 bòs mwen. Baz mwen, baz mwen. Fè m pa wè w la menm. Ah, monchè, tande m ap pale avè w monchè. Gade, imajine w, yon enjenyè k ap travay pou Dominiken, Ameriken. Sa vle di pou yon nèg sòti pou li detwi lavi l? Sa vle di la ou menm kisa w t ap fè nan ka sa a? A di mwen menm, m ap travay pou m defann peyi m. Si m pa nan peyi sa la, kòman m ap fè defann peyi m? Hein? Imajine w ke m se yon enjenyè pwofesyonèl. Kounye a si. Kanpe la. A monchè. Bon sa k pase kounye a la? A monchè. Kòm ou se enjenyè, A monchè. w ap travay pou Ameriken, Dominiken, la ou pral travay pou yon ti tèt grenn ki se mwen menm. A monchè. Sinon. Non, pa kòman m pa travay pou ou a menm. Mwen mwen gen travay nan menm monchè ou pral travay pou mwen. A monchè m pa. Yo, mwen gen travay nan menm wi menm. Silans la! Monchè. Derespektan! Wi, wi, kisa, ok, ok, di m kisa, di m kisa w ap fè pou mwen la. Travay la, w ap fè bagay la pou mwen, ou ap fè l pou mwen? E paske m panse yon lòt moun k ap fè w aksyon sa, m tande vwa e masya, m pa rann kont se Ti Brazo non. Chet men, Ti Brazo ala zam mwen menm, sa ban m pwoblèm. Kounye a si mwen konte yon lòt moun la. Ti Brazo gentan pran bagay nan men w la? Ti Brazo pran ni zam mwen, ni telefòn mwen, ni kòb. Kòb la pa enpòtan, men l pran ni telefòn mwen, ni zam mwen. Telefòn mwen plen kontak enpòtan. Shit, santi. Wè, kòm vòlè a gentan lage pye l mesye. E papa Tracy e sou nimewo sa l ap rele. Non, pou papa Tracy ou mèt tèt frèt. Kòm kwaze avè w ap ka ban m nimewo w ap ka ban mwen. Se pou papa Tracy ou pèdi kontak li ou mèt tèt frèt. Paske m genyen l nan men m. An Ti Brazo fè aksyon sa la mesye. Ti Brazo. Wè. Wè pwochèn fwa m wè l m pap touye l non men m ap kase tout tèt li m fè l kite vòlè m ap retire san an nan li. An, ou di w pap tiye Ti Brazo. Wè mwen menm, depi Ti Brazo kite m kwaze fas a fas avè l, gade wè, m ap fin bat Ti Brazo apre sa m tire l mwen menm. Men m pa wè Ti Brazo merite pou l mouri pou sa, e konsa, e nan nati l sa ye, a vle di l pap chanje. An, vòlè a e nan nati l li ye? An, an, bon. An, vòlè, vòlè se nan nati yon moun pou l ye? Bon, bon, li mèt di bon pye l mèsi la, paske m t ap fize l la mwen menm. An BLB ou gen zam m pa gen zam, m devan non. Kounye a m ret adoken. Adoken wè koutou? Wi, m ret adoken. Martine. Ala fok, ou pa janm di m sa. Nou vin nan bas la pa di m sa plonje sou yo. Gade mwen ke bliye. Kounye a wè adoken menm. N ap pwopoze w bliye. Fò m pran adoken. N ap pran adoken. Ala frekan, ala bat Martine wa di m sa. Ou vin la w di m tout pawòl, ou pa janm di m si yo bat ou. Wi, kè a pran m. Ah Martine, pa kite kè pran w, pa kite kè pran w Martine. Eh Martine, fè kaka la non, ou kwè nou pral nan misyon? Si w ap moute lè w rive lòt bò nan misyon an wa mouri. Pa vin mouri la. Kanpe w, di fanm li ye, kanpe di fanm. Dan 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 kanpe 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 kanpe. Di fanm, di fanm, di fanm. Bay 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 fè lach la. Misyon li ye. Eh, men fò w pa bliye, lè Ajivit vin la fò nou mete nou byen mal. Wi, ou konn, n ap n ap de bat nou avè adoken. Nou rete, wi. Wi, nou rete adoken. N ap kriye tou, ou p ap kriye? N ap kriye, n ap kriye. Wè, ti sentiwon lan, wè, tou kase. Wè, m bon, menm pou sentiwon. Fin chire, wi. Non, fin chire, non, konsa. Èske ou gen kòb pou peye? Ah, monchè. Si e pou kòb, m pa gen pwoblèm kòb. Ou bezwen m ameriken, m ap ba ou l. Ou bezwen m an pèso, m ap ba ou l. Ou pa gen kòb, ou pa gen pwoblèm kòb pou peye m. Oh oh! Ou wè tan m, tan m koute chè anpil. Sa fè le, m pran le soin et le temps, lè m ap fè yon bagay, m jis pasyone de li pou m bay bon rezilta. Se fè m swe. E, wi, wi, wi. Deplase. Deplase! Ah, ou pa di m anyen, ou di m deplase men. Kèt! Deplase men! Mwen, mwen lonbrik ou ap soti, pre tèt ou ap soti. Oubyen bon Sentespri. Bon kòmandan, m ba w vag a zam nan. Ban m di w byen. Kòmandan, ou sanwont anpil. Gen tire nan zòn nan te lakay ou. Lajan m nan men w. Gen tire nan zòn nan te lakay ou. Lajan m nan men w kòmandan. Nagi si w kale m lajan m, se chak kote w wè m w ap bat mwen. Chak swa w ap drive m nan nwit. Chak kote w. Chak swa w ap drive m nan nwit nan rèv mwen. Sa w fout di m ye? Èzili w fout di m ye? Freda w fout di m ye? M ap drive w lannuit. Wè. Ban m di w byen, ti kòmandan. Si mwen menm ou menm, m pa met pye m nan bas ajivit la. Pase sou al yon dezyèm fwa. Pa di m. Garanti w. Bebe, ban m di w yon lanmou. Kòmandan, wè pou m pa fout ou yon lòt souflèt ankò, retire mo bebe sa nan dyòl ou. Men kisa k genyen? Nèg ou te renmen anpil la. Wi, m te renmen w. Ka toujou gen mòde dan. Ou byen di wi, mwen te renmen w. M pa santi m alèz san ou. M santi m pa viv, m pa gen vi sou mwen. Gade, gade nan lari m ap abiye. Nan lari m ap abiye antanke polis. Ou fè m ba w kou la, kè m fè m mal. Kè m fè m mal. Kè m fè m mal. Ou pa bezwen pran pitye pou mwen. M pa renmen w ankò. Ou pa wè? Ou pa kòman jif mete? M pa ka viv san ou. Mon bébé, ou vrèman bèl. M chanje. Ah bébé, ou te toujou konsa, mon amour. Look at me. Wi bébé. Ou bèl, damou nan do a di w a di polis. Mare m Ajivit. Bébé. Ki mete m jan w wè m ye a. Silvouplè, bliye Ajivit, Ajivit se bandi, Ou wè ti kòmandan sal kankou w te ka mete m konsa? Si jodi a w konnen m sal. Dayè se mwen ki t ap okipe w. Jodi a w konnen m sal. Se mwen ki t ap okipe w. Ou bliye si se mwen ki t ap okipe w? Kounye a, gade eta w. Gade eta w. Mwen tande. W ap abiye nan lari. Se kòmandan, ou wè pou m ta padone w, pou m ta retounen avè w, fò w souse tout zòtèy pye m. Pou m ta retounen avè w. E tonnè kraze m ti kòmandan. Ou wè m, toutotan w pa ban m 100 000 dola m nan, m ap tounen w pè. Silvouplè! Mezanmi, oh Bondye, kòman fè? Mwen satan. Rete pa manyen m, pa manyen m. Wè, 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 gade, wè jodi a la, wè la, wè la, wè la, m pa menm imen. Jan w wè m la, m pa imen non. M pa imen. Silvouplè, tanpri ti boutèy malta, tanpri. Pa fè m bagay konsa. Fè rapid, fè rapid, fè rapid. Ey, kot dizon m? Kot dizon m nan? Kot dizon m nan? Sa k pase w la? Ou pa vle pale avè w? Pastè, ou wè moun mwen ba. Ou potko manje, mesye, ou potko manje. Maten an menm, m pa konn sa k fè m soti lakay la, m bliye manje. Ban m di nou grenn bagay. Nou pa gen respè pou pastè. Sa k pastè a? Bon, e vòlò ye. Vòlè m ye. E gang ou ye. Bon, nou menm, nou menm tout lajounen n ap goumen pou ti koulout. N ap goumen pou ti koulout. Pastè fizye a pa vin fè m pale nan lari a la, m pran mikwo m fè yon moun pou ou la non. Pastè ki te anvan l touye a. Yo wè l ekri sou mwen, yo wè kriminèl ekri sou mwen. Si w ta di m konsa, yon bib pèdi e mwen k pran l, m pa gen pwoblèm. Paske mwen menm se pastè m ye. Ou gen videyo? E pa pou sa m kanpe w la. Kilè maryaj la? Kisa? Maryaj la Jivit la. Ou menm? Eske ou menm? Kilè maryaj a Jivit la? Maryaj a Jivit? Pastè kilè maryaj a Jivit la? Se ti dam nan wi, te avèk Adoken. E de moun sa yo ki gen pou ma. Kite l non. Ey! Mezanmi an wi, sa k pase la? Y ap pale avè w ap di bagay. Mezanmi! Y ap pale avè w ap poze. Poze w di poze w. Non, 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 oh pour l'amour de Dieu. Wi, pour l'amour de Dieu. Se sa ki fè m pa esploze sou nou la. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Vòlè, pa gen pwoblèm. Misye kwaze m sou wout mwen. Ou wè la? Misye konnen m wi. Misye pa t ap janm ka rive sou mwen konsa pou l di m l ap ban m misyon pou m egzekite moun pou li. An pasan, lajan bèl wi, kisa m dwe fè? Antouka, m konn sa m ap fè pou misye. Whatever lè m kwaze a misye, m ap oblije. Non. Ki kòb misye pral ban mwen menn? Kisa menn? Pandan m travay plis ke sa. Antouka, m ap jwenn avè w piti. Paske misye sanble yon toutè nan zòn nan menn. Si m fè wout sa, m ka sòti pa isi. Non. De tout fason, m ap fè menm wout a misye. E se si m ta kwaze misye, fò misye di m kòman l fè nèg ki wè m sèlman pou l ap di m pou m egzekite moun pou li an. Shit! Sa m pa ka di a. M ap rele w. Ah! Ti kòmantè, m pale avè w w ap rele. Ki bò? Ki bò w ap rele a? Ki bò? Ti kòmandan sal. Exactement. A Martine nou sanble. A Martine nou sanble. Quel derespektan. Bon Martine. Bon ok, banm di w. Bon mwen Martine lage lage on pèl las nan bounda m. Ou pa wè sa Martine ap wè nan ou la mwen menm. Bon mwen menm banm di w on grenn bagay. M kite w Martine bezwen. M imilye Martine pou ou. Pou mwen? M imilye Martine pou ou. Martine, Martine pwopoze m kòb, Martine moutre m li gen gwo bouda. Martine banm tout bagay pou m avè l. M kite Martine. Paske Martine te wè te wè m ba w yon moto, ou gen 100 000 dola nan bounda w, li te bezwen vin pwofite w. Bon ok, m aksepte tout bagay. Ou mèt ale. E 100 000 dola m nan? Ok, m ap panse pou ou mèt ale paske. W ap panse pou mwen? Ya. M ap voye Ajivit vin pran l wi. Ou mèt voye Ajivit. E tonnè kraze m si se Ajivit ki vin pran l l ap pi mal pou ou. Pa gen pwoblèm. Ou pa ansent? Ok ale. E pa w di e pou ou? Sa va, bon m kite sa. Ou ta ap ri m. Ok. M t ap ansent pou ou. Ya, pa gen danje. E, ou pa ansent, ou ansent? Vwala. Ou kenbe m la, ou, chak kote ou wè m, ou fè bra m mwen. M pran pitye pou ou. Ou menm sa w fè pou mwen? M fè bwa pou ou, sa w fè pou mwen mwen menm? Kounye a w pa wont se bò lari w ap vin abiye. Bon kounye a la, se chimè yo debake la. Kaka voye. Bagay konsa pa mele w non. Èske w sansib pou mwen ankò? Èske w pa frenk di w kite m? Kè m fè m mal pou ou. Èske w pa frenk di w kite m? Èske bagay konsa, bagay mwen konsa gade w? Ban m di w, ou wè si w pa t fè bagay enbesil ou te fè lè m te sòti avèk Ajivit la, m t ap avè w e w t ap pran Ajivit pi byen. Vwala, ou voye kaka, m vin damou nèg la, nèg la manje l, fimen l, bwè! 1 a 0. Paske m poko janm konnen si Ajivit pa fè tès ADN pou l wè bebe sa pa bebe l. Tu vois? Sa k fè m pa matirize anba kout pwen la, si Ajivit fè tès ADN li wè bebe sa pa bebe l, mwen m ap pran bebe m d'une manière ou d'une autre, paske m p ap kite sanm nan lari. Men sinon m t ap manke tiye anba kout pwen la. Ou mèt ale. Paske mwen menm, m konn ministè fanm, antanke polis m pa sipoze ap bat fanm. Sitou nan lari. Ban m chante ti chante pou ou. Ou sonje m te kraze deja? Kraze, kraze nèt. M ekri l, m ekri l nèt. Vin pran kòlèt mwen. Ou pa konn ti chante sa? M ap tande Ajivit k ap di, Ajivit pral di konsa tou. M kraze w. Kraze w manbo. Wè, m kraze, m kraze manbo. Kraze m, yè swa m kraze manbo tout. Mari m fè chante pou mwen. Mari m fè chante pou mwen. Wi, li pral di sa, li pral di sa lòt semèn. Mwen menm, mwen menm. L ap mache di sa nan tout baz. Sa m ekri a, m ekri l nèt. Li pral di sa bò chen anraje. Li pral di sa bò lyon pa pase. Nan tout baz li. Li pral di kraze manbo. Ou sanwont. Pastè, n ap, ok, poze w, kalme w, mèt kalme w, kalme, kalme, kalme. M pran kou. Ou mèt kalme w cheri, e ou k fè nou ba w kou, nou pa t sou vin ba w kou la. Konsi pa gen soubliye la non. Pastè, n ap pale avè w. Kòman bagay yo ap dewoule la? Ki maryaj? Maryaj te avèk Ado ki? Non, maryaj Ajivit la. Ey, pastè, ou wè depi w manje lajan Chango, w ap peye Chango tande. Manje lajan? Nou pi mal ke Chango. Ey! Manje lajan? Depi le jou m te mete w nan misyon an, ou dwe m. Pastè, Manje lajan nou. Èske m manje lajan nou? Nan dòmi ou sinon ke nan je klè? Pastè, nou deside pale avè w swa, pale avè nou antanke moun de byen. Talè, ban m di nou, èske se yon espedisyon? Èske espedisyon a midi n ye? Èske se ranvwa nou ye? Èske se anvwaye yo anvwaye nou nan bouda m? Ou te ka plis fè E mwen n ap pèsekite? Men m pa ka konprann. Petèt mwen se pastè, men nou lejè sou mwen. N ap ban m kou men sa pa antre. M pa gen dil avè nou non. Dakò, ok. Avèk kiyès ou pa gen dil la, pastè? Ak kiyès ou pa gen dil la? Ey, w a sonje m te di w, maryaj la, m sipoze konn lè m dwe konn andwa? Avan m ap pale. On gwo wòch, gwo wòch, gwo wòch. Gade m nan je. M ap soti lakay la men. Gade m nan je. Madanm nan ap fè manje, li di m ret tann manje a. Pastè, ou konn sa k genyen? Ou wè si w fè m rate lè maryaj la. Tonnè Kris boulit mwen, ou wè w ap tou antere nan seremoni an. Pastè, ou gen enterè la pou di nou kijan maryaj la ap dewoule, kisa Ajivit di w la. Pastè, si w fè m rate jou maryaj la, w ap antere anvan Ajivit. Martine, lage kòlèt mwen! Lage kòlèt mwen! Martine ap ba nou enfòmasyon. Lage kòlèt mwen! Pastè ban m presyon. Ti boutèy Malta, lage kòlèt mwen! Wè misyon an la ban mwen l. Degaje w. Wè, tande. Ou menm, sa yon boutèy kola, sa yon ti Malta. Se pa sa yo di w, se pa sa yo di w. Ou kòmanse ranse la twòp. Tale, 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 tale. Stop, stop, stop. Desann fò la. M pa ka pran kou ankò. Enben pale. Wè la, nou mèt fè pa m. A zewo, a zewo. Dakò, n ap tande w. Depi wè konnen m vin tete lang avè w la. Ouh. Sa k pase menm? Sa k pral ban m pwoblèm e lè m rive lakay la madanm m ap wè m chifonnen. Enben ok, e ou vle chifonnen nou vin la n ap pale avè w nòmal ou pa vle tande nou. Ok, ok, ok. Kisa k pase? Kòman sa Ajivit ap fè de travay nou ba w fè a menm? E pou byen di w. Martine, sa w fè pa bon non. Ou genlè pa wè. Met valiz la. Non monchè, sa pa rive la. Sa pa rive la. Martine w ap mouri wi. Martine w ap mouri wi. Lage menm. Bib sa s on bib. S on bib ki rantre nan dèyè je nonm. Ou kite w peche deja bib la pa gen anyen ladann paske w kite w vòlè w ap tiye pastè parèy ou. Martine, Martine pour l'amour de Dieu. Lage valiz la. Pour l'amour de Dieu. Pour l'amour de Dieu. Pour l'amour de Dieu. Lage valiz la. Ok. Bon. Ou kite l pran, mèt pale, pale. Sa Ajivit, ki sa, men ki mouvman Ajivit ki a maryaj la la? Monchè, maryaj la, misye di m l ap marye. E pa di l ap ba, cheri, pa di nouvèl la, l ap pale, ou mèt pale, m ap fè l ba w valiz la. Pale, pale, pa, m pa bezwen yon lache. Bon, e nou k ap ba ou nou bezwen afè w. Ok. Pour l'amour de Dieu, m ap esplike nou. Paske jwè m la m gen pou m vwayaje. Èske nou konprann? Gen de bagay se maryaj la m ap tann la pou m fè, pou m kapab vwayaje. E pa sa nou mande w, kilè maryaj la? Kite l pale, parle mon garçon. Ok, je parle, ma fille. Kounya la, e maryaj la la fèt. Gen bagay m gentan regle. Kòmanse nève m la avèk bagay maryaj ap fèt la non. Kilè maryaj la? Poze nou twò cho wi. Pyès, pyès, Ajivit ba w pyès, mwen ba w pyès, pa vre? Ou wè pou ou menm, m ap ba nou kèk ti enfòmasyon. Petèt ou menm. Pale, mon enfant, mon enfant, pale, pale, pale. Eh oui, je parle, ma fille. Li ban mwen pyès yo. Li gentan, wi, pou maryaj la. Ay di m gentan al nan, kòman, nan ministè. Evite m pale tout pawòl sa, dat la mezanmi. Nan bòn sous. Pale, pale. Men pyès, e nou pa bezwen afè pyès. Nou bezwen, e pa pyès pou l marye a. E pa pyès pou l marye, wi, Martine. A pyès pou l marye, men dat la ki enterese nou, pyès pa enterese nou. Ok, cheri. Pyès yo, m gentan regle tout bagay. Men pou le moman kounye a la, kwè m, m poko gen dat maryaj. Wè, l ap pase w nan kaka. Se la, Martine. Ok, ou poko gen dat maryaj. Mwen poko gen dat maryaj. Epi ou pa janm rele m pou di m sa? Ou gen kontak Martine. Ou sipoze mennen nou okouran de tout sa Jimmy ta fè. Tande, tande. Li gentan peye w. Li gentan peye w. Èske li gentan peye w? Tande, konn sa k pase? Ou pa peye l. Wi. Aprè la m sot fè maryaj Rène Elizabeth. Ou wè chante sa, ou wè chante sa Jimmy t fè pou mwen an? A Jimmy t gon kalm. Ay li gentan chante l? M pa konnen sa. Bon men ou vann. M pa konn sa w pral di m nan. Si li gentan chante l, m panse jan w ap chante sou mwen la. M panse ou vann. Kounya la. W ap wont. Ou wont la wè m wè mari m fè m bèl. Ou wont. W ap wont. Ou pa wont se mwen ki t ap okipe w. W ap wont. M kite ti sina la, m kite ti sina la, kòmandan. Pou bebe. Fou kite ti sina. Pou bebe a, pou bebe a. Ki bebe sa? Pou bebe a. Ki fout bebe? Pou bebe a. Pou bebe? Pou bebe a. Pou bebe a, tande. Pou bebe a. Wi. Wi cheri. Pou bebe. Ok, ok. Tu comprends? Tu comprends. Ok. Li poko fini. Gade, pour l'amour de Dieu, de ton serviteur, m se sèvitè Bondye timoun. Gen bagay fò nou pa fè l. Wè la, sa se kadejak. Li poko peye m. Wè sa se kadejak. Li poko peye w, li poko peye w, li poko peye w, èske li poko peye w? Gade w mizè m ap pase. Èske li poko peye w? Non. Li poko peye w? Ouy, pastè sa ap nève m mezanmi, m pap kapab a pastè a. Oh Bondye! Woy! Oh Bondye! Gade dye ti satan woy! Èske li poko peye w? Èske li poko peye w deja? Jamè li poko peye m. Ok, talè, talè. Take it easy, take it easy. Èske li poko peye w? Mezanmi! Èske li peye w? Talè, li peye m, li peye m, li peye m. Li peye w? Epi, bon, li peye w, li poko ba w jou maryaj? Li peye m. Ok, poukisa l peye w? Oh, mesye, wè yo di, e kounye a m wè lè moun ap di fanm kout pa jwe a, kounye a m wè sa. Ey, ban m di w bagay. Ou di Ajivit peye w. Wi, li peye m. Ajivit ba w pyès li tout bagay. Li ban m pyès. Kòman fè l poko ba w jou maryaj la? Tande, gon dènye reyinyon k pou fèt ant li menm a madanm li. Paske ou konnen lè de moun ap marye. Ant li menm a manbo a. A manbo a, a manbo a. Dyab, dyab. Dyab li ye wi. Dyab. Yè swa la m reve l. M wè yon koulèv la vin sou kabann mwen. Li te dwe toufe w. Kounye a la, yo gon dènye reyinyon pou yo fè. Lakay yo. Epi kounye a la, men kounye a, gon bagay. Malgre nou fout mwen tout baton sa yo. E ou mande sa menm, nou mande w pale ou pa vle pale ba nou. Ban m di nou, ok. La, m ap vin dirèk avè nou. Dil la, kisa l ye dirèk? Dil la. Antre nou de a. Dil la se ba nou dat la, lye a, kote Ajivit ap marye a pou nou ateri, epi apre sa n ap peye w. Ok. Apre sa, ay fout. Non, n ap ba w premye, n ap ba w, non, eh, eh, eh. Wè la, bon nou mèt fè 100 sot nan tout zòrèy mwen m pap fè. Konbyen Ajivit peye w? Hein? Konbyen Ajivit peye w pou fè maryaj la? Misye ban m 10 000 dola. Ebyen, Ajivit ba w 10 000 dola? Ebyen nou n ap ba w 20 000 dola US. Non, non. Pour l'amour de Dieu, n ap ban m 50 000 dola US. Ou pa nan vòlè. Kot zam nan? Ba l kenbe zam nan. Talè nou fè w bay maryaj la gratis. E vre? Ah, Ajivit ba w 10 000 dola, nou di n ap ba w 20 000 dola mete sou li, kounye a w ap di pou nou ba w 50 000 dola. N ap ban mwen 50 000 dola. Paske se yon abi m pral fè. Ki abi? Peche. Bat pou jou maryaj la. M pa fè lapolis twal bwote w anndan pou tout pastè w te priye a. Kilè ban m kòb la? Nou ban m kòb la. Gon bagay ou pa konprann. Ou wè videyo kote w ap tiye pastè a, li la. Ou gen enterè ou ba nou tout verite sa yo good. Sinon m bay lapolis videyo sa. Tande cheri, pa pale de bagay pastè m touye pastè. B B ya. Manbo! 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 Manbo kaka mesye! Gade yon kaka mesye! Manbo! Manbo! Pou bebe a! Pou bebe a tande! Pou bebe a! Pou bebe a! Pou bebe a! Pou bebe a! Epi ou konn sa k pase? M fini, F ini, fini! Pou bebe a! Ansanm avè w. Epi, ban m tout sòda, ban m telefòn mwen. Sou moun. Pou bebe a, tande. Ban m fout telefòn mwen. Pou bebe a. Paske mwen m di madanm, lè li fè tès li wè bebe sa pa pou li, mwen m ap pran bebe m kanmenm. San m pa dwe dòmi. Ban m di w ti kòmandan sal, ban m di w, ban m pa pale ti kòmandan cheri ankò, ti kòmandan sal. Ban m di w byen. Gade fanm sa pou w wè, ou t ap ka posede l. Si m pa t renmen w, m t ap avè w. Achte m ta achte w wi ti kòmandan. Mwen, manbo 108 te achte w. M pa renmen lè w di bagay sa. Depi talè a n ap di bagay sa, se youn nan bagay ki fè m potko janm vle ba nou verite. Paske, wè bagay sa nou sipoze fou yon tè, nou mete l. Al lage, si nou te ka lage l anba lanmè l t ap pi bon. Ebyen cheri w ap ban nou tout esplikasyon. Esplikasyon, Jou maryaj la, dat maryaj la, lye maryaj la, a ki lè maryaj la. Bon, nou pa gen Epi nou menm pou nou vini, sa nou mande w. Ou konn sa k pase? Depoze kòb la pou mwen, sou kont mwen. Epi, mwen menm depi jou maryaj la, depi l mete jou maryaj la, m ap rele nou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dayè w Pa gen pwoblèm. Martine deja? Non, nou mèt ale. Pa rate. Ou wè depi w Ale, ale, ale. Ou pral nan prizon. Wi, se byen, se byen. E ap ou pa gen nan prizon paske se yon moun ou tiye. Non, se byen, se byen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Nou mèt ale. Sèlman. Mèsi bokou. Kondisyon ret kondisyon. Wi. Pastè, ou wè valè machin demache al chèche w. Monchè, ou wè lè m tounen, l p ap bon pou ou non. Dakò, dakò. E m gen antèn sou w konn sa. M pral jwenn madanm mwen pou l ka ban m yon ti masaj. E wè, ou fè la. Pou m wè si l a voye m kay doktè. Ou pa gen kote w fè M pa santi m alèz. Nou mèt ale. Nou mèt ale. Nou gen antèn nou sou kote w fè nou la. Wi, wi. M wè nou gen antèn. Depi nou wè nou ka vin pran m la, nou gen antèn. Men nou mèt ale. M pral kot madanm mwen la pou m wè si l a mennen m kay doktè. Ase la, m santi san gonfle nan tout kò m. Wi, sa k pase w? Pastè, kòm nou di nou tande? Wi, ale. Dakò, pa gen pwoblèm. Kèt mesye. Damn man. Talè, James. E nan kisa medam sa yo vle vle lage w? M pa ka di vle lage. La m gentan anndan, anndan, anndan bagay la wi. Kèt mesye, m pa bon non. Martine kounya la, Martine mete m kòmsi pou m trèt a Jivit. E tandiske, oh. James ou fè sòt nèt. Ou t ap wè la. Ou gen pitit lan ren w menm jan m wè la. Ou t ap wè yon bagay. Ou gen pitit lan ren w? Ou gen, èske ou gen pitit lan ren w? Mèd.